Well, sa se moman m al fè GPS satelit nan traktè sa. So, yon moun devine konbyen kòb ki kanpe la. N ap pale bagay fè peyi, n ap fè kwèdèk epi tou yo pa vle aplike travay yo. Pase master switch. Fèmen. Bon. Fè se tout bagay fèmen. So, nou pral start, fè tout bagay machin ka mete satelit sou sistèm traktè sa. Bon, fredi deyò sa la. Tou nèf, tou nèf, 9250, 2022, traktè 2022 tou nèf, gade chèz lan tou nèf. So, m gade si l ap start paske gen lontan m pa fin ladan. Sa trè byen, ap etenn èkondisyone, m pa t pa èkondisyone, a fredi sa. Mete sou heat. Parking, disengage, RPM. Mete sistèm satelit sou li. Pa gen tan la, nan kèlke semèn la, nou ta sipoze ap plante. Ok, fren, neutral, parking, RPM down, etenn, nou pral fè satelit, ok? La m pral travay nèt la, nou pral mete sistèm satelit nou, tout bagay nèt, ok? Well, guys, so m ap mete satelit nan traktè sa, e m gen 2 nav control pou m mete, m gen pou m mete TM 200, ki se TM 200. Apre sa m gen pou m mete nav 100. M gen pou m mete nav control sa ladan. So, bracket sa m ap eseye ranje la, m mete boulon yo, fè tout bagay mache byen. Apre sa pou m konekte tout bagay la, apre sa m al mete antèn, apre sa m al fè kalibrasyon nan konpitè sa, apre sa m ka mete konpitè la, pou m ka fè traktè sa mache avèk satelit. So, men kòman ke mwen mete nav control lan avèk MT200 lan. So, nav control lan, se li ki pral korije traktè la. Se li ki pral korije track yo. But, TM200 lan se receiver ki resevwa satelit lan, e tou li transmèt li, li entèprete satelit lan, kote ke li vle ale tou li entèprete l avèk TM200 lan, men TM200 li menm, la li kontwole sistèm vav idwolik traktè lan, atravè kab ke m pral konekte yo. So, m gen pou m montre nou anpil bagay, sa se baz kote m ap kòmanse mete bagay yo, but apre sa pou nou kapab fini l. So, anpil bèl bagay. So, m ap chèche yon fil la. Gen pou yon jou m ap chèche l m pa ka, m resi jwenn li. Plug sa ki make auto a. Se avè l ke m pral mete satelit lan. M resi jwenn li. Oh, wè pwoblèm? So, m pral fè fason m kapab rale l pa dèyè. Pou m kapab jwenn li. M kapab mete satelit sou li. E sèl li menm te rete m kapab mete satelit. So, ann al eseye rale l pou nou wè. Hey guys, ann al fè satelit sa mache paske depi yè m ap pase mizè avè l. So, m bezwen al fè satelit mache. So, nou pral start li, kite l mache pou kèlke segonn. Jis pou pèmèt konpitè lan mache. Turn off, turn back on. So, fèmen sa, sa pou n al start. So, apre lòske m fin mete nav control lan, m mete sensor yo, pou m fè si ke pou m mete zip tie nan sa pou pa al touche avèk shaft lan. E mete yo pa anlè pou m kapab rale yo. Pou pa touche avèk shaft lan, mete zip tie, minòt. Come on. Oh, there you go. Not easy. Paske ou pa vle shaft lan pase pran yo. Ok. La gon shaft PTO ki ale la. Epi sa se shaft diferansyèl la. So, ann al eseye pou nou wè si n ap gen satelit epi si l ap mache byen. Paske m fè anpil tan ap mete satelit nan sistèm sa. Yon traktè ki fèk vini tou nèf, an 2022. Ki se Versatile 610. Ok la, Versatile 610. So, pou montre. Alright. So, se la ke m fè enstalasyon satelit la, m fin mete nav control mwen, m gen TM200, ou ka wè la. Sa se receiver satelit lan. Nav control sa, li menm, aluminum sa, li menm, se li menm ki kontwole track traktè yo pou ka vire nan mitan. Ki atikile traktè la. So, pou le moman la, nou va fè yon ti tès tou piti pou nou gade si tout bagay mache. Mete li nan auto steer, you know, wè make auto steer. Nan kab sa make auto steer. Konekte, e tout power nan konekte la. So, ann nou al start pou nou gade si tout bagay mache, ok? Pase kle. Kite l ap mache pou yon ti tan. To clutch. Stop. Ok, sa n ap ouvè konpitè nou. Ok, sa men li ouvè. Tout bagay ap pran men yo sou parking. L ap pran ti tan. Tèt frèt. So sa, konpitè sa mache avèk yon CAN 5, Cat 5 cable. Sa vle di ke m gen nenpòt 4 fil ki kontwole sistèm sa. E apre sa, rès yo, yo sèvi pa CAN cable. CAN cable, ok, se sa, 4 fil sèlman ki kontwole tout sistèm nan nèt. So, otomatikman, mwen fin limen konpitè la, mwen sipoze gen kouran k ap fache la. Otomatikman, mwen fin, konpitè a fin ouvè, mwen sipoze gen jwenn kouran k ap flache la. Ann gade pou nou wè. Yep, l ap flache la, vle di tout bagay konekte. So, n ale nan FMX ki fèk update tout bagay, ann al fè si ke n gen satelit. So, system information, l ap konekte avèk autopilot la, ok, fòk mwen li tout bagay sa, yes, se pa bon lòt kòd ankò, aksepte tout responsabilite m. Li di m uncover, sa vle di ke m poko gen satelit pou kouvri l. M ap di ok, li konekte avèk nav control nimewo 2 m nan, sa vle di ke li jwenn mwen a tout vèsyon, tout bagay sa yo. Vehicle lan ki se konpayi an, ki Delta Track lan, ki se modèl profile tractor lan. A sa sistèm GPS mwen ki se TM200 lan, se bagay nwa sa ke m gen la, ki resevwa la, sa avè l kominike. Avèk serial number, plis ankò Centerpoint RTX SS ki se satelit ke m kominike avèk li. Satelit sa li tout kote nan Karayib, li an Ayiti, m panse sa li fè pati di nò lan, avèk nan Amerik di Nò lan, nan Ayiti avèk Amerik di Nò, Sendomeng, New York, jan de bagay sa. So, apre sa ke mwen unlock, li unlock pou le moman, RTX, Centerpoint RTX SS ki se variable rate mwen lòske m bezwen mete nitrojèn oubyen mete yon lòt sistèm aplikasyon, oubyen bezwen mete angrè, m ap bezwen pou m kapab unlock variable sa. So, si tout bagay ap mache la, ann ale nan home, nou prale nan setting, nou prale nan receiver, n ap fè, nou prale nan receiver, n ap fè diagnostic. M sipoze jwenn 13 satelit, jiska 16 satelit. E tout bagay ap byen mache la. So, nou pral fè si ke sensor traktè la ap mache, n ap fè ok. Kounye a nou pral fè nan sa, nou pral fè diagnostic. Nou prale nan detail steering, nou prale nan detail. So la, steering angle la, m bezwen fè si ke l ap mache. Otomatikman, m ap vire volan. W ap wè voltaj sa, degre ap chanje. Wè li? Bezwen rive avèk 0 degre ki se di ke traktè a dwat. Soti la, traktè a dwat. Avèk la, traktè a dwat. So, akoz mwen poko fè kalibrasyon, sa vle di m poko fè l konfyans. Men otomatikman m ap vire volan. Degre ap chanje. Voltaj ap chanje tou. 2.5, 2.4, 2.3, tout bagay ap chanje. So, sa vle di ke tout bagay mwen mache nòmal, jan ke l ta sipoze mache a. So, ann nou soti la, nou prale nan, ann nou soti la, nou pral fè nan home. So, nou prale nan field. So, gen enfòmasyon ke m p ap ka montre nou la, ok? So, n ap fè yon ti desann li. Ok. So, kounye a nou kapab vini. So, li pral ban m field kote ke m ap fè yes, m bezwen sa te auto steering nan mache. So, youn nan bagay ke m pral fè, m ap fè back pou m soti bò building mwen an. Bò shop mwen an avèk building sa. Ok, la m gen twòp building bò kote m. M ap fè back. M ap mete retire parking. M ap fè back. Fè si ke n pa frape okenn machin bò kote nou. Akselere. fèt, but m still gen nèj. So, m ap bezwen pou m kapab gen satelit avan sa m kapab fè kèlke ti tès pou montre m ap fè ti tès. Apre lòske m fin mete, akoz gen twòp labou, m pa ta vle kondi tèt T209 la nan labou. M pa ta vle mwen menm premye moun ki sal li. Ok, n ap kanpe la. N ap dezakselere. So, souvan mwen vin fè la, al la konsa. Li ta sipoze di m coverage. Pou le moman la, m poko gen satelit ki konekte avèk mwen. Otomatikman, kounye a m gen 12 satelit. Li ta sipoze make coverage talè konsa nan kèlke segonn. So, vwala, kounye a ke m gen coverage, so m pral montre w, mwen gen 13 satelit avèk mwen, longitude mwen, latitude mwen, altitude mwen, epi tou center point, RTX, SS, coverage, sa vle di ke mwen bon m kapab fè traktè mache pou kont li. So, nou pral eseye pou la premyè fwa, ann al gade si l ap mache. So, m pral fè back, m pral fè yon bon kou ti back, apre sa m ap fè AB line. Ann al fè sa trè rapid. Ok, nou rive la. So, ok, ann nou netwaye sa. So, nou pral fè swap, nou pral fè new straight, nou pral fè set A. Apre sa, nou pral fè record, so n ap kondi l. Ale devan. Se m set A deja. Apre sa, n ap fè, nou rive yon bon ti distans, n ap fè set B. N ap fè ok. Done. Apre sa, n ap ouvè sa, n ap ouvè sa. Kounye a traktè ap kondi pou tèt pa l. Li sipoze swiv liy sa pou kont pa l, ok? Gade pou wè jan l ap antre la, wè. Pou kont pa l. Ok, nou rive bò machin yo, nou ale, nou va fè l konfyans, n ap fè bak ankò. Wè, tout bagay ap byen mache la. Sa k Neotech la, m te dezangaje l. Ann nou fè bak ankò. Nou pral rive bò lari a nèt. Apre sa pou nou, m ap mete traktè a kwochi. Apre sa m ap montre yo kote l ap kondi pou tèt pa l san ke m pa manyen l. Sa k Neotech la, wi. Lè m fin fè yon bagay nan yon traktè, tèt frèt. 2022, fèk soti. Fò al lekòl pou bagay sa yo. Chak lè yo soti, m pran yon klas pou yo. Tèt frèt. So, nou wè kote AB line lan ye, li deyò. So, n ap mete, n ap fè avan. Fò m peze bouton byen. Avan. Ok, peze. M pral voye l al nan liy nan. Traktè a pral mache pou kont pa l, pral swiv li, wè. Wè, l ap swiv li pou kote la. Dèyè, w gade dèyè, l ap swiv li. Wè, l ap vire pou tèt pa l. San ke m pa manyen l, wè. Poutèt m pa chita sou chèz lan. Li rekonèt ke m pa chita sou chèz lan. Li pral pran liy nan pou kont pa l. Ok, fòk mwen chita. L ap kondi pou tèt pa l la, san ke m pa manyen volan, l ap kondi pou tèt pa l la. Li pral vire anndan tèt machin nan konsa. Wè la l ap vire, sa pral vire yon lòt kote ankò. Sa k Neotech la, wi. Wow! So, e konsa ke mwen fè satelit nan machin nan, pa tèlman, nan traktè la, pa gen anpil bagay. Se jis yon nav, yon TM200 ki transmèt satelit lan, epi tou nav control lan ki dirije. Apre sa, m gen kab sa ki se R3, ki gen power ladan, ki gen 12 pin CAN, epi tou sa menm, li auto steering. M met konekte la, sa m al mete, m al soti dan kote m fè lòt travay yo. M mete sou parking paske m pa fè traktè. Toutotan m desann m pa fè traktè konfyans. M pa montre w kote sa k ap fè traktè a kondi se sensor sa. Sensor sa avèk angle sensor sa. Ki kontwole ang lan. E tou gen idwolik nan sistèm yo. Nan tib sa gen idwolik. Li ouvè l. Lè m bezwen avèk ang lan, m bezwen ang lan chanje sistèm nan. Li met kontwole volim idwolik la k ap pase anndan tib lan. Vin nan silendè a, m kapab pivote li nan sans sa la. Ok, m kapab pivote li konsa. Sa k Neotech la. So, tèt frèt. So, satelit m ap mache. Traktè m ap mache. Tou nèf. Epi, m gentan fin avè l la, so, m prepare pou lane 2022. So, kenbe la pa lage, m pral montre nou kote traktè sa ap mache, pou la premyè fwa, kote ke l pral rale yon kiltivatè, nou rele kiltivatè ki se yon rig ki rale, ke nou rale nan tè lan ki pèmèt li vini, pèmèt li prepare tè a, sa yo rele seed bed lan, nou prepare l pou l prepare tè a pou nou. Ebyen konsa ke nou kapab vini pou nou plante mayi, pwa, e tout kalite bagay. So, ankò, sistèm satelit la ap mache, m gen coverage, m gade konbyen satelit m gen la, akoz m pa gen anyen ki tou pre m, m bò bilding la, si w gen 13 ou 14, m gen 13 satelit ki la, e tou m kouvri tout bagay sa. Tout aksè sa yo nou gen yo Ayiti, nou gen yo nan Amerik di Nò lan, se sèlman nou pa konn kiyès pou, nou pa konnen pou nou itilize enfòmasyon sa yo. So, entèprete enfòmasyon an, travay li, epi tou tèt frèt. La m soti nan tè lan. System information, coverage, tout bagay. So, si ke m t ap mete aplikasyon Likid, m t ap mete yon bagay ki rele Field IQ, ann al nan setting, ann ale add and remove, m t ap mete Field IQ, m t ap mete Field IQ, add, m t ap vin la. Lè konsa, li pral mande m Field IQ, li pral mande m anpil fwa sa. Men se pou l konekte avèk Field IQ, otomatikman li pral jwenn li, l ap di ke li pa ka jwenn li, li pa konekte. M pa montre nou pou wè. Si m t ap mete angrè, nitwojèn, pou le moman la m pa konekte avè l non, m jis montre w ke kote ke m pral montre w, pral chèche konnen li pa pou jwenn li. E tou wè l ap di ok, pa gen master switch box, check implement section, check cable and fuse, check Field IQ setup, check Field IQ diagnostic to identify missing modules. So, tout jan de bagay sa yo, yo enpòtan. So, akoz mwen pa bezwen, m ap fè add and remove, m ap remove sa. Tèt frèt, m sèlman bezwen autopilot lan. Ann nou fè add and remove ankò. M sèlman bezwen autopilot lan, tèt frèt. So, si m te bezwen easy pilot, easy pilot lan se kòmsi m retire bwat volan sa, mwen mete yon bwat volan ki gen leman ladan l, epi l ap kondi pou tèt li, san ke m pa bezwen idwolik. Sèlman yon leman ki t ap kontwole. So, lòt bagay ke m gen pou m fè avèk traktè sa, avan ke mwen fini l vrèman vre, m gen pou m ale nan auto, m al fè diagnostic, e pa la non, e pa la, e pa la, e pa la, m al fè setup, apre sa m al fè, comment dirais-je, oh, m byen mete sa, pou m ale nan angajman, mezi lan, sa li te nan telefòn mwen, an gad kote li ye. E men nan, sa li avèk 18, 18, 18.5, 18 pye, 5 inches, width lan se te 11.2, 11 feet, 2 inches. Epi tou, m gen pou m fè rear to 3 hitch. So, m pa gen 3 hitch, sa l ap rete a 0. Tèt frèt, m kapab fè kalibrasyon, se la ke m te bezwen ale kòmsi la m pral fè kalibrasyon, oryantasyon. Sa gentan oryantasyon sa menm li bon. Manual override la m pa bezwen. Steering sensor, se la ke m pral bezwen pou m kapab fè steering sensor lòske m ap chanje. Pou l kapab chanje, pou l kapab ban m ang lan byen. Pou l konnen lòske l avèk 0, lòske li pa avèk 0. Tout sa yo ki enpòtan. Automatic stand dead zone, kilè ke m bezwen pou kab, lòske m ap fè dead zone nan, kòmsi m ap vire volan, vire volan, vire volan, jiskaske motè, traktè nan pa ka vire ankò, epi tou l ap kontwole l, sa va m ap di, ok, sa se dead zone nan, m poko ap fè l kounye a paske m bezwen kote ki ti jan wo. Gain steering, sa vle di ke si m bezwen li agresif oubyen ou pa, m ka fè sa. Antenna conception, compensation, so, wotè antenna nan traktè lan, height de 12 pye, antenna distance from the fixed axle, sa vle di ke distans antèn ki dèyè anlè a la, avèk traktè, track lan ki devan, ki se li ki fix paske li pa mouvmante. Tèt frèt. Sa pre, li fini pou lane la, non, poko fini, se lòske tè a sèch, paske lapli tonbe yè, lapli ap tonbe demen, lapli ap tonbe mèkredi ankò, lapli ap tonbe jedi. So, traktè sa poko pral fè yon pa la, toutotan ke m pa jwenn yon tèren ki sèch pou m ka fè diagnostic sa yo avè l, e kalibrasyon sa yo pou m ka fè li ale pou l egzakteman nan liy dwat li, si w fè yon liy kwochi pou wi kòd li, pou konpitè a konnen, pou satelit la konnen, pou l ta kondi pou tèt pa l. M fini avèk sa, kenbe la pa lage, sa se Meotech. An nou al turn off. Shut down. So m ka etenn batri a paske li menm li nan batri pa l la diferan. Ok, li turn off. Epi tou, demen si Dye vle m ap fin ranje sa yo. E prepare tout bagay, met tout bagay nan plas yo, epi tou. E pou traktè a fini. Yeah, pa gen anpil bagay, se sèlman kontak yo tou nèf e ki vrèman enpòtan pou 2022. Fè si ke tout bagay sa, kle sa byen pase. N ap bezwen yon ti kout peze pou sa, pou fini la. Kenbe la, pa lage sa, se Meotech. Well, nou fini, ann nou ale etenn master switch nou pou batri nou pa drain an ka ou. Toujou fè si ke limyè sa etenn, paske li retire DEF, ki se likid ki ale nan wonflè lan, ki pou retire lafimen pa ale nan atmosfè lan. E sa ke nou fè, nou pral etenn li. E otomatikman limyè sa etenn, sa vle di ke ou ka etenn li. Etenn. E pou lòske fè nèj oubyen fè frèt deyò, pou liy nan pa gen DEF ladan, likid lan ladan, pou l pa pèmèt tib lan pete.